Gason m, kòm ou vini la a, ou di m ou gen kran, ou prè pou tout bagay. Wi manman Soka, m prè pou tout bagay manman Soka. Gason m, kòman ou fè konn bò isi a? Se yon moun ki te pale m wi, se yon moun ki te pale m wi manman. Sa fè lontan! Ebyen jodi a, m vin konsilte manman. Ebyen oke gason m, sakrifis ou pral fè a, li pap fasil menm non gason m. Kòman w rele, di m non gason, kòman w rele? Non pa m se Andre. Ebyen Andre gason m, si w gen yon pitit, ou gen pou devwa pou sakrifye l, si w vle pou afè w byen mache. Pitit manman Soka, en en, sa pa ladann manman, pitit mwen an. Kisa k pase Andre? Mwen menm manman, m panse se kèk bèf, i mèt te on 3, 4, 5, 6 bèf yo menm, m t ap bay manman. Gade on tenten mesye! Gade Andre! Fout ou deyò la a tande! Ou pa gen plas ou la a! Fout ou deyò! Manman, Manman Soka, ou p ap ka fè anyen pou mwen manman, paske m anvi gen lajan tout bon wi manman. Fout ou deyò Andre! Humm! Gade gason m, ou gen chans wi! Ou gen chans wi gason m! Ayayay gason! Si w te gentan kite m rele lwa yo gason m, bagay la t ap myèl pou ou wi! M pa kache di w sa. Humm! Jan yo wè m nan, konsa m danjere! Humm! Jan y ap gade m nan, konsa m danje. Wouy ti loulou, jan yo wè m nan, konsa m danjere. Humm! Jan y ap gade m nan, konsa m danje. Tankou ou menm Oscar, ak kilè wap rantre nan kay isi a la? Ki koze m sa mesye? Sa madanm sa gen la? Epi tou madanm, kilè l ye? Ou pa konn ki jan de travay m ap fè? Se jodi a w ap konnen m se polisye madanm. Wi Oscar, m te gintan atann ak sa wi. M te gintan konnen se sa w ta pral di m. Bien sûr m te konnen se polisye w te ye. Men, Pandan m te konnen w polisye a, m pa t janm konnen w te konn travay nan nwit. M pa t konnen, m pa t konnen travay ou se nan nwit li te ye non mwen menm. Wi, ou te gentan pare sa nan bouch ou pou te vin di m. M konn se polisye w te ye wi, men m pa t konnen w te konn travay nan nwit. A, bon, sa madanm sa gen la aswè a menm? Sa vle di e pou mwen w vini menm Darline? Gade Oscar, pa jwe avèk sòt mwen non. Ou pa pou ouvè bouch ou pou di m kote w te ye Oscar. Darline, poze w Darline, poze w tande. Se mwen menm ansanm avèk tout kòmandan Michel, nou te fon on ti rete nan travay la. Ok! Epi siman li vrèman ta la. Alex gentan ap dòmi. Ou pa ou pa bezwen ap vin fè bri nan tèt Alex la. Talè wap fè timoun nan pa ka dòmi, wap leve Alex. Ebyen ok. Ebyen pa gen pwoblèm Oscar. Pouse bourik ou. Kontinye pouse bourik ou non. Ou pranm pou makak. Kounya la wap vin dim wi, li ta, Alex gentan ap dòmi. Ebyen ok. Gade a, gade. Gade Oscar. Sou kanape a wap dòmi jodi a. Vakabon. Eeh ala fanm wòklò sa papa. Mezanmi, gade ki lè l ye pou André nan lari toujou. Sa vle di se eksprè André fè. André genlè bliye si l kite madanm ansanm avèk tout pitit nan kay. Epi, si André konn bout, m p ap antre la toutan m pa wè André non. Men se pa serye sa mezanmi. Pou depi maten m konnen André soti a, André pa janm rantre. Epi André soti, ni l pa menm di n ki kote ki kote l ale non. Si se pou fè, si se pou fè egoyis pou lè yon moun vin ban l yon ti bagay, li konn byen pou l fè egoyis. Men l ap soti l pa ka di kote l prale. Manman, se pou w pa rantre pou w al kouche manman. Sa w met ap fè deyò a la a? Di m pou w mèt rantre wi, rantre al dòmi. Se papa w wi m ap tann rantre la a. Depi maten papa w soti, jis kounye a m poko janm wè l non. Mwen menm, m ale manman. M p ap ret deyò a, m ale. Ale ale w pitit, m ap tann, m ap tann André antre. André, ki lè l ye la André? Ki kote w te ye pou se lè sa w ap antre André? Se pa avè André m ap pale a. E pa André kanpe li kale de je l nan je m, l ap gade m. Se mande m mande w kote w te ye wi André, kote w soti? Ebyen, m resi pran atò? André se ou menm wi ki fè m poko antre al dòmi toujou. Se ou m rete ap tann la wi André. E pa m pale ansanm avè w ou pa reponn mwen André. Kote w te ye? Gade Edna, se dòmi ou pa gen nan je w wi. Ou bon ou ka ap veye m. Fi a pou l al dòmi dòmi l, li menm li vin chita deyò a, li di w wi se mwen l t ap tann. A fò w bon, Epi, epi si w konn sa k pase, pa nève m la a non. M tou deja pa nan sans mwen la a. cheri, m al travay maten an wi. Ebyen ale non cheri. Apre sa, di m non, e kote Diana? Diana pe la a wi. Ta sanble l al chita deyò a. An, dakò cheri, pa gen pwoblèm. Pandan m ap pase, pandan m ap soti deyò a, m a pale ansanm avèk li. Dakò cheri. Sèlman, pridan nan lari a wi Dyesèl. Pridan wi m di w. Papa, anvan w ale, gentan ban m 10 dola. Gade, fè manman w ba w 10 dola a. Manman, ou tande wi man, ou tande sa papa m di wi. Demaske w sou mwen avèk tout papa w lan. Papa w te ban m kenbe kòb pou ou. Men ni, men ni, e bagay sa m pa renmen avè manman m nan wi. Diana, sa w genyen Diana? Epa w chita pou kont ou? Yè m vin sot nan travay la, m ap mande matant ou pou ou, li di m non, li te voye ou menm ansanm avèk tout Toby, nou te al achte yon dlo. Aprè, malerezman, m te vin fatige, ase m te oblije al dòmi, m pa t gen chans pale ansanm avèk ou ankò. Men maten an la m li di, ou toujou konn chita ansanm avèk matant ou, sa k pase? Epa w vin chita yon ti kote pou kont ou? E nan travay m prale maten an la wi Diana, sa k pase? Pale ansanm avè m non cheri. M pa gen anyen non tonton. M jis fè yon ti chita pou kont mwen. Ah Diana! Epa w ap bay tonton w manti? Ou genlè bliye si e tonton w mwen ye. Jan m renmen w sa Diana pou w ap ban m manti? Tonton, se pa paske m gen pwoblèm ansanm avè nou non. Se avèk manman m ki pwoblèm nan wi tonton. Sa vle di, pou dat m bò isi a, manman m fè yon bann tan, manman m pa janm panse pou l pou l fouti pase vin wè m menm. Ah tonton, m pa rele sa tankou s on moun ki gen manman non. M tankou s on moun yo lage nan nan peyi a de bra balanse. Manman m pa janm pase wè m non tonton. Diana, m konprann ou Diana, men fò w pa twò jije manman w. Dayè ou la ansanm avèk nou, ou byen alèz. Nou pa konn fè move jan ansanm avèk ou Diana. Ki pwoblèm ou ka gen ansanm avèk nou la, joustan ou vle pou manman w vin la? Non tonton, Jamè m pa ka di ou fè move jan ansanm avèk mwen. Dayè, m pa kwè m t ap janm jwenn yon lòt fwaye ki trete m pi byen pase nou. Men omwen tonton, manman m ta fè w pase wè m, omwen l ta moutre li sousye de mwen tonton. Diana, fò w pa twò bay manman w tò. Sa ka rive, se genyen l pa genyen, li pa gen yon bagay pou l wè l ap vin la pou l pote pou ou. Epi li vin, li vin wont vin wè w Diana. Fò, fò, fò w pa twò bay manman w tò. Ou tande Diana? Tonton, m pa bezwen anyen nan men manman m ankò. Dayè, nou ban m tout sa nou ta dwe ban mwen. M sèlman bezwen pou manman m pase wè m. M sèlman bezwen pou mwen manman m fè m santi m se pitit li, pou l fè m santi m renmen l tonton. Antouka Diana, m konprann ou. Men m p ap ka rete plis pale ansanm avèk ou non, paske lè travay mwen gentan rive, fò m ale. M panse n ap gentan pale plis sou sa. Dakò cheri? Pa panse non, ou mèt rilaks ou tande. Dakò tonton. O! Mesye Dorval, epa w vini vre? Ah! M te di w m t ap vini. Humm, tèt chaje wi mesye Dorval, men kay la pa twò bèl non. Non, non Magdala, ou pa bezwen enkyete w. Wè sa, sa pa pwoblèm pou mwen. Ebyen antre non mesye Dorval. Waw Magdala, m pap ba w manti, se yon plezi pou mwen jodi a pou m wè m la ansanm avèk ou. M pap ba w manti, m gen anpil travay ke m ta dwe fè jodi a, men m tèlman ap panse ansanm avèk ou, m oblije kite yo epi pou m ka vini lakay ou. Mesye Dorval, Poukisa w fè tèt ou travay sa? Ou te ka al regle tout sa w gen pou regle avan w vini. Oh non, Magdala, sa pa pwoblèm pou mwen. Mwen menm, m santi m byen. M santi m kontan pou m vin la. Okontrè, m pa t ka tann pou m te vin lakay ou. M panse w pa t ap aksepte m vrèman vre wi. M pa yon moun ki ase meprizan. Epi tou, m pa t ap chwazi ba w manti. Paske pou jan w te pale ansanm avèk mwen, m gentan wè ou pa yon move moun. Waw Magdala, m pap ba w manti, non sèlman w bèl, epi a chak fwa m tande pawòl nan bouch ou menm, sa fè kè m bat. Mezanmi mesye Dorval, epa w t fè m timid. Non Magda, pa enkyete w, ou pa bezwen timid mwen. E gade, di m non, ou wè bwat telefòn sa ki nan men m nan? Wi, mwen wè bwat telefòn nan wi. Ok! Sa a se yon kado ke m achte pou yon moun, e m pap ba w manti, se yon moun ki fè kè m bat anpil, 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 depi lè m rankontre l la. Èske w panse w ka devine pou kiyès kado sa a ye? E! Mesye Dorval, m pap ka devine pou kiyès kado sa a ye. Omwen, si m te konn moun ou yo, m te rekonèt fanmi w, m te ka di men pou kiyès ou achte l. Petèt, ou achte l pou yon zanmi w. Ebyen Magdala, telefòn sa se pou ou m achte l. Mezanmi mesye Dorval, mwen menm ou achte telefòn pou mwen? M pa kwè. Wi Magdala, ou pa bezwen enkyete w, telefòn sa se pou ou m achte l. Paske dènyèman lè w te nan machin nan, M te mande w nimewo telefòn ou, ou pa t pè avwe m di w pa t gen telefòn. Bon se sa li menm li te vrèman touche m, epi m di pandan m ap vin lakay ou, m deside tou achte yon telefòn pou ou. M espere w pa fè m wont, m espere w pran telefòn nan nan men m. Mezanmi mesye Dorval, m vrèman dezole, m pa kwè m ap ka aksepte telefòn nan. Magda, m pa kwè w ta fè m sa Magda. M gentan achte telefòn nan sou non w. Kounya la si w di m ou p ap pran l, kiyès m pral al bay telefòn nan? Mesye Dorval, m santi w fè twòp bagay mesye Dorval. M poko gen anpil tan depi m rekonèt ou non mesye Dorval, pou m gintan aksepte telefòn nan men w, m santi m on ti jan mal wi. Non Magdala, ou pa bezwen enkyete w, wè ou mèt pran telefòn nan nan men m. Pa gen kenn kondisyon, pa gen kenn anyen an retou. Jis m santi sanm al ansanm avèk ou, epi m di ban m achte telefòn nan pou ou. M pa wè sa s on pwoblèm, okontrè, Sa li menm telefòn nan m achte a, li pa chanje anyen nan nan lajan ke m ap antre. Tèt chaje wi mesye Dorval. Antouka mèsi kanmenm. Men ou pat bezwen fè tout bagay sa. Ou fè kè m ap bat fò wi mesye Dorval. Pou tèlman m sezi la a wi. Sa fè m kontan ke w aksepte telefòn nan, epitou m santi w merite plis ke sa. Yow! Lòm nan! Sa k gen la frè m? E pase m pase tcheke w la wi papa. M wè m pa wè w nan baz menm non ou pa tcheke m. Ah, ou konnen, nèg poze wi ti blan. Nou trankil nou menn. Sa k pase ou te bezwen m frè m? Si m te bezwen w, ki bagay misye ap di la konsa li menm? Ou bliye randevou abityèl nou menn. E rele m vin rele w la pou n al kole de byè, pou n al pou n al enjoy wi menn. Ah monchè, w ap ban m deran monchè. Monchè ti blan, e pa bliye m bliye non menn. Men m pa baw manti, m pa twò sou sa non menn. E sa k fè w wè m pa tcheke w wi papa, m pa santi m twò sou sa jodi a menn. Se sa papa. Konnya la, w ap fè stil sou mwen pa vre? A vle di, ou kite m ap bwè bagay yo pou kò m. Non monchè ti blan, e pa sa menn. M just pa santi m twò ok. Yo, ti blan, m t ap tou mande w yon bagay menn. Ou konn yon patnè k rete bò isi a? Misye, misye gen bèl cheve menn. Misye sanble, misye sanble entèlijan e misye fin lekòl. Misye, misye aprann jeni enfòmatik, yon bagay konsa l te di m. Ta, m te kwaze ansanm avèk misye menn. Misye ta pral, misye ta pral mande travay bagay sa yo la, l pote CV l. Men genlè yo pa aksepte misye menn. Èske, èske w konn misye? An, nèg sa? M konn misye wi menn, m konn misye. Ah, M pa gen bèl lè a misye non papa. M pa gen bèl lè a misye menm non baz. Misye toujou ap fè stil menn, pran pòz, pran pòz entèlektyèl li, li pa mache ansanm avèk tout moun menn. Poukisa w konnen m pa gen bout bèl lè avè misye papa? Misye gen pwoblèm ansanm avè m poutèt tatou ki sou kò m wi menn. Yow! Depi w wè nèg ap pale tatou ki sou kò m mal baz. M pa zanmi w non frè. Hann, m gentan santi m pa ka nan menm kategori avè misye. E sa k fè m retire misye sou mwen wi papa. An, e konsa misye ye la a? M te gentan wè sa pou misye wi man. Yo, sa w konnen k pase? M kwaze misye man, misye ap plenyen ban mwen bagay sa yo. Oh, li pa janm, li pa bwè dlo depi maten l soti, l al depoze CV l, yo pa janm vle aksepte l. Kounye a mwen menm ki wè m rete bò isi a, m pwopoze misye pou l vin lakay la, m ap bay misye dlo pou l bwè. Ou konnen kòrèktèman man, misye fin mache dèyè m. Lè misye rive la frè, m antre al dè dlo bay misye. Kòrèktèman misye kanpe l di m oo, ke ide l pa di l, ide l pa di l pou l bwè dlo ay frè. Yow! Misye tèlman nève man. Lè misye fin ale m tèlman joure misye papa. Yow! E konsa misye ye papa? E sak fè mwen m pa janm santi m ka alèz a fake wi papa. Mwen m se orijinal m ye, m rete nan wòl orijinal mwen, m poze m pou kont mwen nan street mwen frè m. M pa nan alèz avè nèg konsa non papa. An, m gen rezon m pa t okipe misye a. An e konsa misye ye man. Oh manman, epa w te gen labapen toujou? Wi John, m te gen yon bon ti bagay ki rete. Kounye a la m ap bouyi l, omwen pou m wè si m ka si m ka al brase lari a. An dakò man, pa gen pwoblèm. Apre sa manman, m gon bagay m t ap mande w wi. E dènyèman la, lè m ta pral depoze CV m nan, m kwaze avè yon ti patnè. M bliye non misye, misye di m nan zòn nan l rete. Men ta sanble l pa vin rete lontan non. Misye, misye oke! Misye rele lòm nan. Ou rekonèt misye manman? Ki bagay John? Ou nan kòlèt ti gason sa a? Kòman sa manman? Pouki w di sa? Se pandan, se pandan m te fè yon poze m epi m vin rankontre ansanm avèk misye. Epi m te swaf yon dlo, epi m tou pase lakay li wi manman. Ki bagay John? Wouch Bondye! Pitit mwen an mouri. Kòman sa manman? Ki bagay mwen w ap di m la? Asasen ti gason sa a ye wi John. Asasen?